Jodi an, m ap envite nou pou nou vin kalkile ansanm avè m sa ke yo rele verbas rescisórias. Ou menm k ap viv o Brezil, k ap travay o Brezil, nou konnen l sou fòm sa a nou menm Ayisyen ki se kòb nou souvan di ke yo ba nou nan men lè yo ta revoke w nan yon antrepriz. Men sa a li rele verbas rescisórias. Se tèm sa yo itilize isit pou li o Brezil lè toutfwa yo mete fen avèk kontra travay ou nan yon antrepriz, konpayi an li libere kòb sa a pou ou, men nou menm nou di ke se kòb yo ba nou nan men. Nou pral eseye kalkile l ansanm, m ap envite w nan moman sa a, kenbe yon kaye nan men w, kenbe yon plim, epi akonpaye m nan sou videyo sa a, epi nou pral fè l ansanm. Pou kontinye, m ap raple nou ankò ke non pa m se Steeve. M se yon etidyan nan administrasyon, m pa yon avoka. M fè videyo yo nan optik pou m ede konfrè ayisyen parèy mwen yo, paske m se yon ayisyen, m ap viv o Brezil, ou menm tou w ap viv o Brezil, sa vle di, si toutfwa mwen menm m gen konesans nan yon liy, m gen yon ti limyè sou lwa travay pa gen oken ayisyen ki mete yo an dispozisyon pou fè travay ke mwen menm m gen volonte pou m fè a, ki se pote enfòmasyon ba ou kote ke ou chita lakay ou a, dèyè yon telefòn oubyen yon computer, sa va depan de sou kisa w ap swiv videyo sa. So, nan optik sa, m ap envite w pou w ede kanal mwen an grandi, m ap envite w pou w abòne avèk kanal mwen an, pataje videyo sa yo. Si toutfwa enfòmasyon ke n ap bay yo, ou resanti ke yo enpòtan pou ou, yo itil, like videyo nou yo, epi chak fwa ou fin abòne avèk kanal lan, gade sou kote an w ap wè gon ti klòch ki parèt, ti klòch sa n ap envite w klike sou ti klòch lan tou paske a lèd de ti klòch sa, chak videyo nou poste sou YouTube, YouTube ap voye yon notifikasyon ba ou l ap fè w konnen ke m poste tèl videyo, m poste yon videyo. E chak fwa m poste yon videyo, se enfòmasyon ke mwen menm m pote pou ou lakay ou ki ap itil ou, pa sèlman pou jodi an, paske le moman ou sou teritwa sa, w ap viv, w ap travay sou teritwa sa, fòk ou konnen dwa e devwa w antanke sitwayen sou teritwa. Ke tout moun genyen kaye yo nan men yo epi plim yo nan men yo. Kounye a nou pral detèmine, nou pral fè kalkil yo ansanm, nou pral fè tout demach yo ansanm. Nan premyè espas sa a, m itilize non m, mete non m la epi m detèmine yon salè ki se 1300 reyal ke m touche pa mwa. M detèmine yon dat antre nan antrepriz la, nan dat ke m te kòmanse travay nan antrepriz lan. E m detèmine nan dezyèm pati an, dat de sòti an, yon dezyèm dat kote ke m te kite antrepriz lan. Ou kote ke yo revoke m. De katriyèm mwa a onzyèm mwa, nou detèmine yon espas de 7 mwa. Pa bliye ke m te di nou, m ap fè premyè kalkil la avèk yon moun ki poko genyen 1 an nan yon antrepriz. E next video m ap fè, m ap fè video kounye a m pral fè l kote ke nou te gen yon anplwaye ki revoke aprè 1 an, aprè 2 zan, aprè 3 zan, pou nou kapab byen detèmine, byen fòme, byen retwouve nou nan pozisyon pou nenpòt sitiyasyon ki parèt devan nou, n ap an mezi pou nou kapab fè kalkil sa yo. Kounye a nou jwenn motiv lan ki te revokasyon an, nou kapab remake la li DSC. DSC an se Demissão sem justa causa. Se tankou yon revokasyon san juste koz. DSC a se sa l vle di, Demissão sem justa causa. Epi nou estime ke aviso prévio an, aviso prévio an, li vin jwenn yon aviso prévio indenizado. Sa vle di se yon aviso avètisman ke yo peye. Depi yo pale de aviso prévio indenizado, se avètisman yo peye l, li pa travay pou aviso prévio a. Kounye a, verbas rescisórias yo, nou pral jwenn yo anba. Verbas yo kisa yo ye? Moun nan pral gen dwa nan revokasyon sa avèk kisa? Se avèk saldo de salário, premyèman l ap gen dwa avèk salè 5 jou ke l te fè travay nan mwa a avan ke yo revoke l lan. Epi, l ap gen aksè a dwa ansanm avèk aviso prévio. Li gen dwa avèk férias pwopòsyonèl avèk 7 mwa travay ke li fè an. Li genyen décimo terceiro pwopòsyonèl avèk 7 mwa travay ke l te fè an. Li pa t gen férias vencido, li pa t gen férias ki te gentan vense deja. Se sa k fè, li gen yon, li pa paske l potko gen 1 an, chak férias ou gen dwa avèk yon vakans, se chak fwa ou fè 12 mwa ap travay, ou fè 1 an ap travay, ou gen dwa avèk yon vakans. Men kòm li menm nan ka pa l lan, se 7 mwa sèlman de sèvis ke li genyen, li pa gen dwa avèk férias ki vense, li gen dwa ansanm avèk férias ki pwopòsyonèl avèk kantite tan de travay ke li te genyen an ki se 7 mwa anlè a la, paske li te kòmanse an avril, yo revoke l an novanm. Dakò, kounye a nou wè dwa yo, sa ke ki genyen yo. Nou pral vire espas lan pou n ale kòmanse kalkile kòb yo paske sijè nou se sa li ye jodi a. Ok, la a, n ap gade ansanm. Nan premye espas lan la, nou wè genyen saldo de salário. Kounye a, kijan pou nou kalkile kòb li ta sipoze touche pou 5 jou ke l te fè ap travay la? Nou konnen mwa travay lan, li touche 1300 reyal. Pou nou fè kalkil sa, n ap pran se kantite kòb li touche pa mwa, n ap divize l pa 30. Bon, se, nou se gran timoun, nou fò nan matematik depi Ayiti. N ap ka eseye konprann sa. N ap fè se kantite kòb li touche pa mwa pou kapab detèmine lè pou yo peye w pa jou. Kounye a, premyèman, avan pou jwenn kantite kòb pou 5 jou an, sa n ap fè? N ap chache kòb ke li touche, li ta sipoze touche pou yon jou travay. Pou jwenn kòb grenn jou a, sa w fè, ou pran se kantite kòb mwa a, ou divize l pa nonb de jou mwa a gen ladann nan, li vin ba w kantite kòb li touche pa jou. Nou ka estime pa anba la a, nou vin jwenn li retouche 43.33 reyal pa jou. Kounye a, pou w jwenn kantite kòb kounye a l touche pou 5 jou a, w ap pran se kantite kòb li touche pa jou lan, w ap miltipliye l pa nonb de jou ke l travay lan ki te 5. Kounye a, w pran kantite sa a, w miltipliye l pa 5, li vin ba w valè sa a. Valè sa a, li pa valè brit lan. Paske nan saldo di salário an, y ap diskont li yon bagay ki rele INSS. INSS lan la, nou konnen deja se kòb ke yo diskont ou pa mwa kote ke yo voye l nan Previdência Social, tankou si tout fwa ou t ap travay, ou ta fè aksidan nan travay la, oubyen ou ta malad, yo ta rive kanpe w, kounye a se a lèd de sèvis sa ke leta ap pran responsablite pou l peye w toutotan ke ou gen enkapasite pou travay, w ap sou responsablite leta, leta ap peye w jiskaske ou reprann fòm ou pou retounen travay. Epi, y a pral diskont ou. E INSS lan, nan tablo, gon tablo ki detèmine konbyen kòb yo ta sipoze diskont ou pa rapò avèk kantite kòb ou touche. Apati de salè ki rive nan nivo, nan 1600 konbyen reyal, paske nan nouvo tablo, nan nouvo tablo 2019 lan, m kwè li pase, li te 1300 konbyen ane dènye, m kwè ane sa li pase de 1600 konbyen, y ap diskont ou 8 pousan de 10 reyal. Ou te mèt te konn touche 10 reyal pou rive 1600 konbyen reyal, y ap diskont ou 8 pousan pou kontribisyon INSS. Kòm kounye a la e 216 reais, n a pral kalkile valè kòb yo ta sipoze diskont, retire pou INSS lan ladan. Lè w pran se valè sa ki se 216 reais lan, pwen 65 lan, ou miltipliye l pa 8 pousan. Paske pou kalkile pousantaj lan, pou redwi pousantaj lan ladan, ou oblije miltipliye l pa kantite a. Kounye a li vin ou ka miltipliye l pa 0.08. Lè w fè miltiplikasyon sa, li vin ba w valè INSS lan ki se 17.33. Ou pran valè INSS lan, kounye a w pral retire l nan valè sa. Kantite ke w te jwenn lan, w ap mwens li pa kantite kòb INSS lan, kounye a w pral vin rete valè sa ki pral pou ou. E 17 konbyen, 17.33 a, l prale sou kont ou nan INSS. Sa se valè pou saldo de salário. Sa se premye kòb ki gentan rezève pou ou. E nan dezyèm pati an, nou vin jwenn sa ki rele aviso prévio an, ki se avètisman. Nou konnen ke li pa t gen 1 an, li genyen sèlman 7 mwa travay. Nou konnen ke lwa a li menm li di, se apati a nenpòt moun ki kòmanse travay, li gen dwa avèk yon avètisman de 30 jou. Men aprè, nan, apati de 1 an, gen yon lwa li menm ki bay chak moun ki bay chak moun yon opòtinite pou l vin genyen 3 jou anplis de 30 jou ki se avètisman nòmal la, ou vin gen yon avètisman ki pwopòsyonèl avèk tan de travay. Si toutfwa ou gen 1 an, 2 zan, 3 zan, ou vin genyen 3 jou anplis de avètisman nòmal. Avètisman nòmal la nan ka sa a, se avètisman nòmal ki aplike. Se avizo prévio nòmal ki aplike. Men si toutfwa li te gen 1 an, 2 an, li t ap gen avizo prévio nòmal lan plis avizo prévio ki pwopòsyonèl. Avizo pwopòsyonèl, avizo prévio pwopòsyonèl lan, li vin ba l dwa avèk 3 jou anplis sou chak ane yo. Kòm li menm se 7 mwa ki te gen la, li rete avèk 30 jou. 30 jou lan, li egal avèk yon salè ki se kantite kòb sa, 1300 reais. Epi n ap desann pi ba, nou pral kalkile ferias ki pwopòsyonèl avèk 7 mwa travay la plis 1 tyè. Pou kalkile l, kijan yo kalkile vakans lan? Se ou di li gen 7 mwa. Konbyen ane a gen ladan l? Ane a genyen 12 jou. 12 jou vakans lan, li egal a kisa? Chak lè w fèmen yon ane pandan ane a, lè w gen dwa avèk vakans, se kantite kòb yon mwa yo peye w plis 1 tyè de kantite kòb mwa yo ajoute sou li, vin fè ke ou gen, ki vin kont, ki vin fè kantite kòb vakans ou an. An nou ale pou nou kalkile l. Yo di w se 7 de 12, paske 7 mwa nan 12 mwa. Ou pran se kantite kòb ou touche pa mwa a, ou divize l pa 12, li ba w valè sa ke yo ta sipoze peye w chak mwa. Chak mwa pou vakans ou an, yo genyen 108 real pwen konbyen yo peye w pou ferias ou chak mwa. Kounye a, lè w pran 7 mwa, ou miltipliye l pa valè sa, li vin ba w kantite sa. Kantite sa kounye a, ou pral kalkile 1 tyè de kantite sa. Lè w pran 1 tyè de kantite sa, ou fè se kantite sa, ou miltipliye l pa 1 tyè, li vin egal se kantite sa miltipliye pa 1, epi ki pral vin divize pa 3. Lè w fè sa a pa 1, li bay menm kantite a, ou divize l pa 3, li vin ba w valè sa. Valè sa a ki vin egal avèk 1 tyè de ferias ou an. Valè ferias ou an ki se kantite kòb sa a, plis 1 tyè, lè w pran valè sa a ou plis li pa sa, li vin ba w 1011.08 reais. On remak pou nou fè, nan vakans lan, nan espas kote ki gen ferias la, yo pa diskont ou ladan l, paske nan ferias pa gen diskont. Nan ferias pa gen diskont INSS ladan l. Epi, nou prale pou pi ba kounye a, nou pral kalkile Décimo-terceiro salário. Décimo-terceiro salário a se twazyèm salè a nou konn di ke yo konsidere l konsa. Yo souvan peye kòb sa nan finisman ane, mwa novanm, desanm. Yo peye w se menm jan an, se yon salè nòmal li ye tou. Se yon salè nòmal kòb ou touche pandan yon mwa. Yo, e se sa k fè yo konsidere l kòm yon twazyèm salè. Epi kijan yo kalkile l? Se prèske menm bagay avèk ferias la, nou ka estime nan ferias la anlè a la te genyen 7 de 12, paske se pa rapò avèk ane a yo peye ni ferias lan ni décimo-terceiro an tou. Kounye a ou ka estime la ankò se menm bagay la ki fèt, yo ba ou 7 de 12. Ou konnen valè sa lè w te kalkile 7 de 12 la anlè a li te ba w menm kantite sa pou nou pa fè twòp kalkil. Nou sèlman itilize menm kantite a, nou remete l la ankò ki se ki te ba nou valè sa a, 758.31 an. Kounye a, men diferans ki genyen la a nan ferias la ansanm avèk décimo-terceiro an, nan ferias pa gen diskont, men nan décimo-terceiro a, yo diskont ou INSS. Paske nou konnen valè a deja, li te 758, paske pa bliye m te di nou nan tablo INSS lan pou diskont lan, apati de rive jiska 1600 konbyen riyal y ap diskont ou 8 pousan, n ap gade nan valè sa li fème anndan 8 pousan, anndan kantite kòb yo mande pou ta 8 pousan. La a, y ap diskont, y ap diskont ou 8 pousan. Kounye a, ou pral kalkile 8 pousan nan 758 lan. Kounye a, lè w fè kalkil lan, li bay 66, 60.66. Kounye a, sa se valè, sa se valè INSS lan. Kounye a, ou pral fè soustraksyon an, ou pral soustrè li, ou pral retire valè sa a nan kantite ou te jwenn nan. Pou l vin rete w avèk kantite sa ki se 697.66 reais ki se kòb, ki se kantite kòb ou sipoze jwenn pou décimo-terceiro salário ki pwopòsyonèl avèk 7 mwa travay la. Ok, kounye a nou pral estime. Nou te pale de FGTS lan tou, FGTS lan se antrepriz la ki pral libere, ki pral libere yon papye avèk yon taks de 40 pousan pou w al pran kòb sa a nan Caixa. Salè lan. Kounye a, pou nou jwenn kantite total kòb ou ta sipoze jwenn nan men an, kòb nou rele kòb nan men an, kisa nou fè? Nou pran se premye kòb lan la nou te jwenn nan la nan saldo de salário a, nou pran premye kantite kòb sa a, nou plis li pa kantite kòb aviso prévio a, nou fè yon adisyon. Nou fè yon adisyon avèk tout valè ke nou te kalkile nou jwenn yo, epi nou vin tonbe la a ki vin ba nou yon valè total de 3208 real pwen 05 plis FGTS la, tankou jan m di nou an, se antrepriz lan ki pral libere l yon papye pou al nan Caixa pou al pran kòb sa a, plis 40 pousan ke l ap mete sou li. Lè w rive nan Caixa, w ap sèlman bay papye an epi avèk kanè travay ou, y ap libere w kòb lan. Y ap libere w kòb lan paske ou gen dwa ansanm avèk li. Se konsa ke nou fè videyo an epi nou eksplike w tout detay yo. Nou byen detaye l pou ou. Se youn nan rezon ki fè ke depi la nou fè diskont INSS yo ansanm avè w pou w kapab tou wè ki espas, ki kote ke ki gen diskont lè ke w ap fè kalkil yo, ki kote ki gen diskont e ki kote ki pa gen diskont. Sinon nou te ka sèlman fè l, nou fè tout kalkil yo an gwo, apre sa, nou te pran sèlman, nou te pran valè saldo salário a plis décimo terceiro salário a, nou te pran yo ansanm, epi nou te sèlman fè sòm nan, apre sa nou te sèlman miltipliye yo pa 8 pousan, epi l t ap ba nou valè a, apre sa nou t ap, paske ferias la ansanm avèk aviso prévio an, yo menm yo pa gen diskont, se sa k fè nou tou fè l separeman pou kapab byen enbi, byen wè ki kote ki gen diskont avèk ki kote ki pa gen diskont.